Pa mwen, frero m. Yo, tcheke, mwen tcheke m bonè maten an, men sa k pase. Ou genlè bezwen m, men. Wi, men, nèg saj, wi, baz, yon ti dam, wi, papa, m wè, men. Manzè li si tèlman gra, men. Men m pè rive sou fanm nan. Sa k pase? Ah. Ah, bon, se on mawozo m ye, men. Non, men sa pa dwe fèt, non, men. Non, monchè, pa gen bagay sa, non, men. Sa vle di, imedyatman ou wè yon fanm, men, ou enterese de li, baz. E tou rele li, men. Ou ka tou sezi wè, men, fanm nan atann ke w pral rele l. Ah, monchè, fanm nan, monchè, sans fanm nan, ki jan fanm nan bèl nan men. Fanm nan. Ou pap ka fonksyone avè l. Yo, yo, mwen te tou gen yon bagay pou m di w, wi, men. Sa k pase? E, kisa ki sekrè lanmou menm, baz? Di m non, men. Kisa k sekrè lanmou? O pè a, o tonton, sa ki la? M wè w nan dòmi. Ou t ap touye m. Ah, m t ap touye w vre. Ou t ap touye m wi. Ah, e pa fòt mwen. Sa k pase menm? M vin kote w la, tonton. Sa w gen la? Gon gwo bagay m bezwen nan men w la. Sa l ye? Le secret de l'amour, gon bèl ti fanm. M vin kote w la, m konnen ou ki pase tarif jènjan, gwo bagay, e ou ka ban m on ti bagay. Sa w vin chèche nan men m nan? On ti pou m ka al koze a fanm nan. Men fanm nan bèl anpil, gwo bouda. Secret de l'amour. Gwo dach. Secret de l'amour di. Wi. Lanmou pa gen sekrè, monchè. Kisa ki yon sekrè lanmou, baz? Di m non, men. Kòman w pi jènjan tou, men, pase m. Sekrè lanmou? Wi. Ban m di w, lanmou an li menm, sa k sekrè lanmou an? E ou ka jwenn yon fi, w ap pasyone de li. E menm jan w te sot di m nan, ou wè yon demwazèl, ou renmen l, men ou pè rive sou li. E avèk premye bagay yon gason dwe konnen, ou dwe saj dabò. Sa vle di, depi ou pa saj, ou pa janti, l ap difisil pou posede yon fanm. Ah, ok, baz. Èske w konprann? Ok. Sa vle di, fanm nan te mèt te pi gwo pase w, li pi, kòmsi li pi byen kanpe pase w, li gen lajan. Ou wè depi w demontre fanm nan ou saj, ou gen lanmou lakay ou, li tou prè pou l fè w posede l. Sekrè an sa, saj, janti, epi bagay sa yo. Pou mwen menm se sa. Ah, ok, frè m. Èske w konprann? Toujou demontre fi a ou vle fè l viv, malgre ou pa genyen. Èske w konprann? Ah, bon, ok. Men nèg ki di gason. Sa vle di, ou wè nan lanmou baz. Se pa vle di bay fanm nan kòb, ba l manje, ba l bwè, men fè fanm nan santi ou renmen l toujou. Gwo dach. Secret de l'amour di. Wi. Lanmou pa gen sekrè, monchè. Kòman pa gen sekrè a? Non, monchè, e resèt li genyen. Ah, men ki resèt pou m fè? Resèt. Ki resèt pou m fè pou m gen fanm? Men ki resèt w ap fè? W ap veye kote fanm nan ap pase. W ap pran 3 ti priz tè. Men fò w veye lè l ap pipi. Ok. Ou pral depoze 3 ti priz tè a sou non fanm nan, nan pipi a. Epi pile l. Pile l. Konbyen fwa pou m pile l? W ap pile l 3 fwa. Ah, men, ou ban m sekrè a la, ou ban m resèt la la. Sa e resèt li ye, sa pa sekrè lanmou. Ok. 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 Sekrè lanmou, se met diri, met lwil, met pwa nan kay la. Ok. Kounye a ou ban m resèt la la, m pral fè resèt la la. Kote m kwaze l ap pipi, m ap siveye l, m ap met antèn la. Fò w veye l anpil. Ah, men ok. Men, ah, men m pa prete. Epi gon bagay tou. Kisa? Lè w kwaze avè l, pa nan di l je t'aime, li pral konnen w gen anpil tè. Ok, li pral konnen m gen ti bèt, ti kabrit. M pa di l sa yo. Pa esplike l bagay sa yo. Ok. Sèlman se yon sèl bagay. W ap di cheri m tèlman renmen w, m pral vann yon pye bwapen pou m okipe w. Ah, men ok. E sa? M ap achte yon milèt pou 30 dola pou ou ka fè komès. Ah, men pa chalè non, pè a. Ebyen ok. E si w ta manke kòb, w ap tcheke m. tcheke misye byen rapid. Sekrè lanmou m jwenn. Ha! Gad koze m pral fè. Sa k pase? Paske, ban m di w, ou ta sanble ou genlè gon fanm ou remake k renmen w, men li pa vle rive sou ou. Sa poko janm rive w pou w jwenn yon fanm ki renmen w pou l koze avè w? Ah! Se mawozo m ye min. May n ap mete. Pa bay sa non min. Pa gen bagay mawozo. Sa ka rive ou gen dwa gon moun ki gon level anplis sou. Men e pa mawozo, mawozo pou sa men. An men e sekrè sa la m jwenn nan frè m, koze k pral fèt. Mèsi anpil wi baz. Mwen pa mize non frè. Koze k pral fèt. Alèz sekrè a monchè. Bon m jwenn li. Se jan m di w la. Bon ok frè. N ap pale bro. Yè tèt frèt. Sa nèg la pa konnen men. Ou dwe konnen, ou dwe saj dabò men. Sa vle di, fanm nan li menm, li renmen lè w choute l, ou mete l an valè, ou fè fanm nan santi l ap viv. Dèfwa ou konn pa gen anyen pou bay fanm nan efè. Men montre fanm nan vwala. Pa al koze san kòb. An men ok, depi m bezwen kòb, tcheko nan bendo a. M pa gen labank lakay mwen. An men, sa w ap fè pè a? Ou w ap travay pou fè kòb. An men ok, pa chaje non, an men m ka travay tou wi pè a. Ou ka travay? Wi. Enben ok. An men. San jènjan, Jènjan pa fèt san lajan. M konprann sa w di a men m ap met kòb pè a pou m gen fanm m ap met kòb tou. Ok, men fò w fè l pwomès sa yo petèt li ka vin renmen w. Paske fanm sa yo renmen nèg ki gen milèt. An men ok, yo renmen moute brik. Wi. M ap poze yo. Ok. Dayè m chaje pè a. Ou pa pral nan milèt m achte avanyè a non. M achte milèt sa pou 30 100 pyas. Yo prete m anpil nan kòb la wi. E vre pè a. An men m ap pran sa m te okipe yo pou mwen. Sa w te okipe yo? Ok, ok. Men, bon m di w yon bagay. Yon bwa pou ede m konte wi. Enben, lè w vle a, m ap vin ede w wi pè a. E vre? Wi. Enben ok. Men chonje sa m di w. Twa ti priz tè. Twa ti priz tè. Kote la? Kote la w ap frape l. Twa fwa. Epi tou m ap bon sou ou. Enben pè a mwen. Pa bay lòt moun. Enben pè a mwen, m p ap twò rete non. Ou prale? M prale. M gon bagay m pral jere la, fò m fin jere l, fò m ale. Ou mèt veye kote l prale nèt. An men m pa rete non. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Ok. Gad mache. Li pa p regle anyen. Kounya l bezwen sekrè lanmou. E pa m fout l on resèt. M fout l on resèt. E sa l t ap chèche, m fout l on resèt. Kounya m pral wè kòman l pral kanpe devan fanm sa pou l. Men gen nèg ki sòt wi. M voye w met 3 ti kristèl mete l. Monchè oo. M gon ti bwès la, m pral wè si m ta jwenn tonton m pou m ta brase l ti bwès la. L ap ban m kòb pou li. Ban m ale. Tonton, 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 eh! Sa w gen la, sa w gen la? Bon, eh, tonton, menm kou abiye, ou toujou touse pantalon, oh, soulye sa. W ap mouri. Pa fè sa, tonton. On bwès m pot ba ou la, eh. Ou pa janm pa gen pou vann. Oh, ou konnen m nan lari a konsa. Ou nan lari a, wi. Men, sa, w ap ban m 3000 dola. 3000 dola? An pasan, ban m yon ti kal nan manje w ap fè a. M grangou. Manje a poko kwit, pitit gason. Men, 3000 dola. 3000 dola? Kote w pike l la? E la, e la l fèt, e la l fèt. Ou konnen kawotchou machin konsa l fèt. Men, papa w te kite machin pou ou wi? Wi, li te, avan l mouri, li kite machin mwen, tout bagay sa yo nèt wi. Epi tou, sou, pantalon rèd tou wi. Oh, sou yo, chè. Men e pa vann ou te vin vann mwen? E vann wi, tonton. Ou rantre nan pantalon m, nan chapo m. Ah, ou konnen tonton, fò nou trip tou. An, ah tonton w ap trip. Wi, e tonton, tonton ret tonton. Tonton, men, m pa gen kòb la non, genlè pita w ap pase. Enben, konbyen kòb w ap ban mwen? M ap ba w. Kòm yon bagay 100 pri li ye. An 100 pri? Wi. M ap kite 10 goud pou ou pita w ap pase. Enben, oke. Oke. Enben, mwen m p ap rete non. Enben, lage tou non pase manje a poko kwit. Ou pa wè? M wè. Enben, ale non. Enben, m ale tonton, m pa rete non. Enben, oke. N ap wè yon lòt fwa. Oke. Mande w kote l vòlè kawotchou sa ou pa konnen. Mwen m ap boule l pou kont li. M ap ba l 10 goud pou li lè l tounen. M bliye dlo a deyò. Tank sa mesye. Li gen dwa vòlò magi a la la. Kite m pa wè e granmoun nan non. Li genlè ap fè. M pap janm pa gen travay pou m fè. Kèt, m dezole paske m bezwen pou m poze ti kesyon. Fò m rele. E, papa! Kote l ye la? Papi wi? Wi! Ou pa isi a? Chita non. Sa k pase menm? Men mwen. Mwen, depi talè m ap rele, kote w te ye la? Fè ti travay anndan pitit. Ah. Sa k gen anndan pou w fè? Ah, gen ti travay nou ka fè pitit. Tande gen ti travay. Ou pa al travay tè jodi a? Non, jodi dimanch se jou repo. Mwen pa gen anyen dèyè non men. Pa gen anyen? Non. Sa k fè sa? Sof diri k gen, pa gen mi, pa gen vyann, pa gen anyen. Ebyen n ap konn jan l ye. Kès ki pral manje jodi a? Sa k fè sa? Oh oh! Pitit lavi a pa gen konplekse ladan. Pa gen konplekse. Pa an 101 pral manje diri? Ebyen, nou pral achte demi ti glòs bò vwazin nan dèyè a. Blanch nou pral manje l? An, n ap pran, n ap aranje nou. N ap aranje. Vwazinaj pa dwe konn afè nou pitit. Eh, papa e bon fèm wi. Vwazinaj pa dwe konn afè nou. Se o. Sa gen. M te bezwen wi. Wi. M te bezwen konn yon kesyon. Premyè. Papa, ou pa dat m ap viv nan kay sa. Janm wè kot manman m vin wè m. Papa li de manman m. Sa fè sa manman m mouri oubyen li vivan? Manman w pa mouri. E ou pa janm pale m de li? Ebyen, m potko prè pou m pale w de li. Ou potko prè? Ou potko prè toujou la? Non. Ou prè pou pale m de manman m? Bon, m poko prè men nou ka fè ti dyalòg de sa. Non, jodi a menm m vle w pale m de li. Ah, avanse bò isit. Epi m avanse epi di m yon bagay serye. Ki bagay serye? Pitit mwen pou m esplike w. Manman w nou t ap viv. Men li vin ansent. Depi lè ou tonbe nan vant manman w ap ban m pwoblèm. Men ou wè tout pwoblèm sa yo, mwen te bezwen pitit la. Epi, lè n fin akouche, li pote w ban mwen sou 3 jou. Ou wè depi 3 jou a, lè m pral nan jaden, mwen vlope w, mwen mete bò kote m al avè w. Makout mwen nan do m, chodyè m sou tèt mwen. E ou se yon pitit mwen renmen anpil, mwen pa t vle kite w nan lari di bon jan yo konn rele bagay sa yo, Felina o, m pa t vle al ba yo nan bagay sa yo. Felina. Bon, m pa konnen pitit. Ofelina oubyen Felina. Ofelina papa. Ebyen ok, Ofelina. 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 M pa t vle ba yo, bon, m rete epi m ap pran mizè m jiskaske w wè w rive wotè w ye a. Men mwen menm, kote m ap pale avè w la la, pitit mwen, ann kite sa, nou pa bezwen pral pale, w ap mande m kot manman w, ou bezwen wè manman w. Ok, kote l ye? Kote l ye? Wi. Li la, e pou moun, m ka di, m ka al kenbe men l pou m mennen l ba w. Paske s on moun ki. Sa fè w te kite avè l? Bon, pita manman w. Nou kite, paske li pa bon. Kite pou? Li pa bon pou mwen, li pa bon pou mwen, li pa bon pou li. Nou kite. Paske. Kot grann ou nan de sa? Bon, tout fanmi an men ki konsa yo. Sa e sinyati fanmi an men an. Kòm pa gen gwo nen. Bon, pa t ap janm gen gwo nen, men ou pran bra nen manman w. Ok. Kounye a w fin esplike m? M wè w kanpe. Ou panse m ap bliye? Non, ebyen, m pa ka bliye. Se yon kesyon w poze m de manman w. Men manman w, ou pa t janm vle viv nan kay la, pa t janm gen kè kontan vre nan kay la. E manman w p ap janm ka, ou p ap janm wè manman w nan kay la vre. Mwen menm m ap chache kot manman bebe menm. W ap chache wè kot. Men ki kote w konnen w pral jwenn li? Ki kote? M ap mache nan lari a. Kiyès k ap voye w nan lari a? Kiyès k ap voye m nan lari a? Oh. Kiyès k ap voye w nan lari a? Ou menm? Piti, pitit ankò, piti, pitit ankò. Lari a pa bon, ou pral mache nan lari a? Li pa bon, sa m fè pa bon? Sa fò l pa. Manman w. Manman w. Men cheri, bay vag. Bay vag. N ap gentan pale sou sa. Non. N ap gentan pale. Sa w ap pran tou, men tonton. Enben, pitit mwen, m fatige, m pral fè yon ti repoze. Ale non. Men. Sonje m di w pa gen anyen dèyè a. Talè m ap pran 10 goud la ba w. W ap pran 10 goud la ban mwen? Ebyen, di m. Lè w file 20 goud li vann wi. Bon, li pa m byen, yo pral 5 dola. Li tou, m byen mwen menm, papa m pa ka fè l blanch konsa. E n a dwe vwazin. Bon, men ale. Wè, wè sa l fè? Li panse m ap gen mwen menm m ap chache kot manman m.